Li poko ka vini non. M kanpe la depi syèk tan. Fò m fon jan avè l wi, fò m retire defo sa nan li. Bonswa Sègo. Se de ou m t ap pale la, bonswa Sègo, ou vin pale de bonswa Sègo. Gad ou mete m kanpe ap tann ou la. Monchè sa ou konnen Sègo, ou tou konnen m toujou di w sa. Avan m pran lari mwen menm fòk mwen prepare m, gen de bagay fòk mwen toujou fè Sègo. Apre sa kòman w ye Sègo, ou anfòm? M anfòm, m anfòm. Ou manje tout bagay oke pou ou Sègo? Men pou sa w te rele m la, pou sa w te di m vin tann ou la? Monchè Sègo, bagay yo anpil anpil. Ranje mayo Sègo. Mèsi m ka ranje. E sa k anpil konsa? Monchè Sègo, ou konnen menm si n ap fè tout bagay, men mwen menm ansanm avè w, se de ti jèn nou ye, èske e pa vre? M dakò. Lè m di w konsa kòmsi pou nou mete tèt nou ansanm, Kòmsi an palan de tèt ou, pou mete tèt ou ansanm avèk tèt pa m. Sa vle di kole tèt nou ansanm oubyen fè yo fè yon sèl? Non, Sègo, kòmsi pou nou pataje dè zide, kòmsi pou nou konn kisa pou nou fè ansanm avèk vi nou. Ou wè sa m di w la? Oh, vi pa m lè m gen, ou pa m gen bagay m fè avè l. Monchè Sègo, bagay ki ka ba nou kòb, Sègo. Ou kijan w santi w, Sègo? Pou chak jou nou leve pou nou pa ka manje, pou nou pa ka fè anyen, Sègo. Oh, sa w ap di a enpòtan vre wi. Ale di nou dwe ap antre lajan tankou antrepriz. Wi, wi, nou sipoze kòmsi gen pwòp biznis pa nou Sègo pou n ap fè kòb Sègo. Kòmsi mwen menm deja ou konnen se yon fi m ye. Gen de travay m pa ka al fè. Ou gentan konprann? Ou kòmanse byen fini byen wi. M santi m ap mal fini vre wi Sègo. Enben kisa w wè n ta fè la antanke biznis? Sa w panse si w al fè konstriksyon Sègo? Mwen la! Sègo ou gen fòs wi Sègo. Eey yo di bòs mason pa gen bann ou bezwen fin a bann mwen. Pa manti non Sègo. Kounye a ou voye m al fè mason. Ki lòt bagay ou wè kòmsi ki pi fasil pou kòb la ta fèt Sègo? M ta di w al fè piten, ou ta separe kòb la avè m ou pa fanm tout bon. E pa tout moun k ap pran w. Sègo pa fè sa. Si m ap pale ansanm avè w, m ka rache yon bab ou Sègo, pa fè m sa. Pa betize w avè m non. Sègo tande. M gen dwa pa ret sou gason Sègo. Sègo lèd wi lè w fè kaka sa yo Sègo. Pa betize w avè m non. Sègo. Pa manyen bab mwen. M te gen yon eleman ki te vle renmen ansanm avè m vre wi. Men li vin di konsa oh m son bouzen Sègo. M pa renmen lè kòmsi la lè gason ap di fi bouzen. Li di m bouzen. M tou kite l. M pa ret sou li ankò Sègo. Kounye a m ap panse pou yon lòt relasyon Sègo. Wè depi n ap fè kòb Sègo, w ap renmen m wi Sègo. W ap fini pa gen bon santiman pou mwen wi Sègo. Pa betize w avè m non, kote m wè m di w si w ap kòmanse byen, fini byen. Fini byen. Monchè Sègo. M ap tann ou, kisa w wè m ta fè mwen menm? M konstriksyon an pa ladan l. Mwen m pa ka al nan travay nan redi pote blòk. M gon ide! Sa ye? Se si ke sa ap mache Sègo. Sa w panse si nou fè tripotay? Oh. Kòmsi, nan sans m di w tripotay la, kòmsi nou pral pran pawòl isi, pran pawòl laba pote vini. Kòmsi w gen dwa nan kay sa la w konn tout sa k ap pase. Epi yon moun bezwen, kon w konnen gen moun ki tripotay Sègo. Li gen dwa kòmsi la mande w, di m kisa k ap pase tèl kote, epi w di, pou m ba ou fòk ou ban m lajan. Monchè, ou konnen depi w fèt ou resi don bon bagay. Dat, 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 ou konn sa k bèl la, m gen modpas nan tout rido kay moun bò isi a. Sa vle di ou konn tout sa k ap pase kay moun Sègo. Oh, mwen, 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 sa son bon bagay wi. Nan tripotay Sègo, pa gen zanmi non. Non, lajan m kale m lajan m ap ba w, m ap di w. Ou bezwen konn sa k ap pase madan Jak? Lajan. Ou konn sa li te kwit? Lajan. Ou bezwen konn ak kiyès l ap plimen? Lajan. Ou bezwen ki nèg k ap drive l? Taye w. M ap fè yon souflèt wi. Pourisè danbyans. Taye m. Yo pa ka taye w Sègo. Yo pa ka taye w. Enben Sègo, kisa n ap fè? Èske ou prè pou n kòmanse? Sègo, fòk ou antre anba moun yo kòmsi fè moun yo konprann ke yo se zanmi yo. Ou konprann sa m di w la? Fè moun yo konprann. Bon m manje lakay tout. Ou pa konnen. E sa k fè m gra konsa? Gade Sègo mèg vre. Nan al manje lakay yo kounye a m pral fè de travay. Al manje, rann enfòmasyon. Egzakteman Sègo. Epi enfòmasyon sa yo, vann yo sou katye a lòt moun. Lè w ap bay enfòmasyon, lè yo di èske m se yon gason, piga w janm reponn yo tande. Ban m di w yon bagay. Fò w pa tripotay pou mwen non Sègo. Ban m di w yon bagay. Lè m kouche avèk mari moun. Ban m di w yon bagay. Biznis ret biz. Repete. Biznis ret bi. Li ret biznis pa pou zanmi w Sègo. Biznis ret bi. Biznis. Biznis ret bi. Biznis. Ou plimen a mari moun m ap di. Sa. Depi yo ban m la. Jan. Vwala. Wè m se yon bon elèv Sègo. M dakò, m dakò. Monchè, ou konnen depi w fèt ou resi nonmen yon bagay. Wi Sègo, depi men m kòmanse depi jodi a la wi Sègo. M panse sèl tilip tip tip ou te konn fè sou katye a sèlman. Non. Ou ban m yon bon ide wi. Wi Sègo. Depi jodi a la mwen menm m ap kòmanse Sègo. Sa o, vin chanje. M pral mache di tout moun vin chanje. Sègo, e pi bon travay wi ki genyen nou pral fè la. Pi bon travay wi Sègo. Oh, sa n ap rele bay enfòmasyon. Antoulèka Sègo pa gen kòb pou m ka achte yon kotèks. M gen wi, li pa fin rive. M gen règ mwen jodi a. Masisi. De pla. Se. De pla. Se. Pa fè m repe. Se. E se kouri non. O, o, Sègo, lanmèd. Li te ka vin gate chanm mwen. Antouka, sa li di m nan se yon bon bagay wi. Hey! Jan pèp sa renmen tripotay. Eh! Antouka, mèsi, bon ide wi banm la. Mwen sa, e kounya yo pral konnen m sou ka. Gade, menm kay moun m pat konn antre, m ap fout antre manje kay tout. Paske fò m pran enfòmasyon, fò biznis nan mache. Mèsi anpil. E sesi lè, jou kòmsi w ta fè moun mwen fè l, ou panse ke w ap gen pwoblèm avè m? Mwen konnen sa m ap fè. Ou gen anpil la? Non. Men pòt la frape cheri. Men sa ki sa bebe, kiyès? Non men se al gade pou wè si se vwazen oubyen kèlkeswa si m pa konnen. Ou te òde yon bagay? Non cheri, e ou menm? Non. Bon, m konnen m tout sa m bezwen cheri ou ban mwen. Pase ke telefòn. Oh, kiyès sa? Oh, oh, kòman kiyès sa? Y ap frape pòt ou dat sa ou pa t janm ka ouvri. Kòman kiyès? Oh, sa k ap pase la? Kote nou pral la? Talè, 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 talè. Ou bezwen konn ki kote nou prale? Wi, sa k pase, freo? Ki mòd istwa sa? Ok, ban m pale ansanm avè w pito, paske li menm m pa panse l gen anyen l pral di w. Tou senpleman ou te chanje kay, m pa bezwen konn poukisa w te chanje kay. Men kiyès ou? Mwen menm, non pa m se Duval Clarence Abritine 100% sikre fanm ayisyèn natif natal. Cheri, se sa m fè nan zòn nan. Ey, masisi, ban m di w se pawòl. Poze w, relax ou, la ka mwen la. Mon Dieu! Kote mari w, cheri? Sa pou w fè? Mari w poko disip ou an? Bebe, tande cheri, m te gentan gen misyon pa m deja. Se misyon pa m nan m ap ranpli ki se mennen jenòm nan lakay frè l. Kisa? Ki misyon? Ki misyon w pale m nan masisi? Ey, masisi, kanpe sou de zòtèy ou tande. Gadon langyèt. Cheri, w ap ban m. Kote w wè langyèt la? Anba m ou pa wè l anba m paske m ou pa genyen. Apa w ap manke m dega a? Antouka, ban m pale ansanm avèk mari w paske m bezwen mete mesye an anndan pou m Sa k pase freo? Talè, talè. Wi, madam, ou wè jan m ye la m pa nan mache kwa bosal. E lakay mwen ye. Lakay mwen, mete respè. Dakò? Fè m lage l. Cheri, ban. Sa k pase, Sondjin? Sa k gen la freo? Madam! Mesye, m pa konnen sa w ye. Ah non, la pa fè m desann kilòt mwen dam sou ou non cheri. W ap desann li krèk w ap parèt, krèk long w ap parèt. Relax ou. Sa k pase freo? Jan w ap pale a kòmsi e fim m ap fè ansanm avè w cheri. Ki fim li ye la? Mwen menm se sèl moun ki pa janm nan sinema non bebe. E n ap fè fim wi cheri, si w vle fè. E pa lakay mwen, mwen menm se pa Ayiti a pou l ti di m se fanm ayisyen m pa janm nan jwèt ansanm avèk moun non cheri. Gade yon istwa mesye. Antoulèka, ban m di w bèl ti gason, m te gentan pale ansanm avè w. Se swa w te ban m kòb la, osinon ban m kraze a. E definitivman, ou ap vini lakay frè w la. Èske se pa vre? Ey, nan tèt kay mwen an, talè, talè, ey, kanpe w. Depi talè m ap di w kanpe w, kanpe w. Sa k pase? Bon, ou konnen nou te kite kay lòt bò a, m fè tout vi m nan lari ap chèche konn kote nou rete, m pa janm jwenn. M kwaze ansanm avèk mesye a, mesye a di m. Pa mesye! Men di mesye! Men sa w ye? Cheri, kisa m te gentan di w li ye? M te gentan pale ansanm avè w. Men, eskize m limenna, eskize m limenna. Egzakteman. M pale ansanm avèk li, li di l ap mennen m la. Kounye a li mennen m la pou m ka vin wè avèk li. Mennen l la. Sa vle di w pa te ka vin la pou kò w? Si nou te vle m konnen lè nou t ap soti a, nou t ap di m sa. Men, oh Jezi papa. Bebe, ban m di w yon bagay cheri. Ban m di w yon ti bagay, ban m fini ansanm avèk sijè sa. Madam, desann zèl ou. Bebe. Desann zèl ou. Li gentan di w li se frè. E w wè l se frè. M konnen se frè w, men kiyès ou? Mwen menm, m s on limena cheri. M s on fi menm jan ansanm avèk tout fi. An fransè, je suis une femme comme toutes les femmes, chérie. Fè l antre mwen menm pou m ka ale pou m ranpli misyon pa m nan. Bebe, Ki misyon li la? Oh Jezi papa, w ap fè matris mwen tonbe wi cheri. M di w bay mesye antre, ou pa vle bay mesye antre. Kounye a si matris mwen tonbe. E men m genyen kòm dezyèm pitit fi wi cheri. Kounye a w fè m fè tout diskisyon sa yo. Ou konnen dezyèm pitit manman w, pou nan eta sa w ye la, lajan pèdi. Sondji, antouka si w bezwen pale avèk mari m, w ap pale avèk mari m pou kò w. Wi, l bezwen pale ansanm avèk mwen. Men ou menm w ap rete deyò, anndan kay mwen w p ap antre. M te bezwen antre nan vye kay nou an tou. Vye kay? On kay tenten. La. On vye kay tenten. Sondji antre non, w ap plimen avè m oubyen w ap ban m kòb la? Ey, pale cho! Bon, sa m fè la? Nan sa w tonbe la kounya? Yeah. M pa misye Sondji. Ebyen, eskize m limenna, n a pale, n a gentan pale, n a gentan pale. Antouka, mèsi anpil wi mesye. Oh oh. Ou tande sa yo di w la, antre. Antouka, mèsi, n a gentan pale. Mennen l, mennen l nèt.